Medam, mesye, nou tounen e nan moman sa ke n ap pale la, nou pral resevwa Adoken Pub Lekel Désir ke nou konnen ki se yon vrèman trio animatè pou sware. Nou gen Ricky Louis, nou genyen El Señor epi nou genyen Adoken Pub. Nou pral vrèman fè ti pale ansanm avèk mesye an. Nou pral genyen e premyè enpresyon l pou sware. N ap mande Adoken Pub kapab avanse rive jwenn nou. Depi w monte anba live lan, degaje w pataje pou nou, degaje w fè tout sa k depann de ou, fè live la rive pi lwen ke le mond. Adoken Pub, avanse pou nou. Brother, kòman nou ye? Yo, Jwa, frè m, se yon plezi man pou nou la sou PMP. Nou vin nan somè a, paske kounye a, ou konnen, bon, nou toujou repete somè, paske kounye a, ou konnen l gentan nan nwit. So, nou la, man, nou vin fete, nou vin enjoy. Yè, se te anivèsè nou. So, nou la, man, nou pral pale. Ok, Adoken Pub, n ap kòmanse nan anivèsè lan. Yon Adoken Pub, yon Lekel Désir, yon 3 out nan komin Leyogàn, san ke yon festival, san ke vrèman yon pòtapòt, san ke vrèman m kapab di yon, kòman m ta vrèman eksplike sa? Kòman, kisa sa vle di pou Adoken Pub ane a? Bon, e premye ane Adoken Pub fete stab. Obe, se yon konfrè. Misye bay respè. E lè Obe t ap pale avè m, m panse Obe pale avè m 3 mwa avan pwogram sa a. 3 out la e dat Adoken Pub. Se mwen ki toujou fè festival. Ou se youn nan MC ki t konn anime festival frè w, Adoken Pub. Paske moun yo ap gade sa k sou Facebook la, men moun yo pa gade sa k andeyò de Facebook la. Nou se moun avan tou. Chak ane, nou toujou fè festi Adoken Pub atè nan lari a pou n fete ak moun yo. Men ane a, Obe t ap òganize gwo pwogram sa a, nou te chwazi fè kolaborasyon ansanm pou n pa t pote festi e Adoken Pub nan okazyon anivèsè l. Men e pa kanpe nou kanpe l paske mwayen yo pa t la oubyen nou pa t jwenn kolaborasyon yo, men nou te kanpe l pou n te ka rann frè nou, zanmi nou, te ka fè premye edisyon Sòmè Brunch lan. Ok, ban m di w Adoken Pub, èske vrèman ane an pa gen anpil nostalji? Paske nou konnen chak ane toujou gen yon Adoken Pub, yon festi Adoken Pub, Kafou Kolas. Eksplike nou vrèman jounen sa a, dat sa pou ane 2025 lan. Nostalji yo tèlman la, ou ka wè m ap pede poste sa k te konn fèt deja. Pa egzanp, gen de moun ki pa janm konnen, pandan moun ap fete, nou menm, nou nan pwoblèm. Senkyèm festi Adoken Pub, m panse, pou di se pa ou ansanm avèk Sten Sten Hector ki t ap anime, n ap pede rele m nou pa ka jwenn mwen. Lè sa a m gen yon lokasyon, Jojo lokasyon nan men m. M al frape ak yon moto ki vin frape avè m. Pandan moun yo ap amize yo, n ap rele m nou pa ka jwenn mwen. M pase pa dèyè pwogram nan pou m mennen yon konfrè m te frape, oubyen ki te frape m tou, lopital. Pandan moun y ap fete, mwen menm nan pwoblèm. Nostalji yo vini ak moun k ap mande sa k ap genyen. Nèg a tèks ou, li pa tèks ou pou l ba w kado non. Pa egzanp, nou menm Ayisyen, nou gen sa lakay nou. Si Jwa Sankrent ap fete, e mwen ki dwe pot kado pou li, se pa mwen ki pou ap mande Jwa kado. Men gen de moun yè k ap mande m kote festival la ye la, kote pwogram nan ye. Men nostalji yo y ap anvayi nou, ou ka wè yo, e premye ane nou stab. Fèt mwen konn rive Jwa, m pa janm manje non. M al manje nan demen, e lè m pral manje gaz gentan plen, m pa ka manje tèlman m ap kreye pou m pote bagay pou moun yo. Sa m vle fè moun yo konprann, Adoken Pub, Jwa Sankrent, nou se de seri de jèn ki vin Leyogàn ki inove nan zafè MC. Menm lè nou pral antre nan sa, lè m fè festi Adoken Pub, m pa fè l pou mwen. Si m te gon pwoblèm pèsonèl avèk Jwa, Jwa pa t ap MC nan festival mwen. Jwa se youn nan moun ki konn ap fè emisyon nan yon radyo Dabòn, m pa sonje non l, k ap rele m, li di m Adoken, pami slogan ou bay yo, men tèl slogan m renmen. E m ap vann li nan radyo a, m pran slogan sa, m di ann ale. Si Jwa pote yon slogan tou, m dwe pote l. Men, ipokrizi a Leyogàn e la Jida te fèt. Gon bagay ou pa konnen. On nèg tankou m, on nèg tankou w, pou sa nou fè nan komin nan. Anivèsè m, gen de bagay e pa mwen ki ta dwe gen pwoblèm pou yo. Men Leyogàn, pandan ou nan mikwo a la, ou anlè a la, nèg ap tèks ou, yo m wè w la wi, men m la m anba live la wi. Men nèg ap ap tèks ou nan moman yo. Paske, kisa nou vle nan men on moun? Lè m fè festi Adoken Pub, ou bay sponsor, ou pa mete l nan pòch Adoken Pub. Paske m pa fè on pwogram peye antre. Ou la ou konn temwen. Konbyen fwa ou wè m ap vann nan festi Adoken Pub? Pa gen bagay konsa. Men jounen jodi a, si m pa fè festi Adoken Pub, l ap deranje m moun yo pase m wi. Paske kòb ke m pran nan men moun ki konn ban m sponsor, e gen de moun tou m konn site non, m p ap di kiyès ki p ap bay yon goud. N ap avanse. Bon bagay! Adoken Pub, 3 out ki pase inapèsi, yon 4 out. 3 out pa pase inapèsi. 3 out nan Don P Guest House. Bon bagay! Sa w ap tande lan lè a la, se yon kolaborasyon. Dezyèm edisyon pwogram sa a, ou ka wè jwa anndan package, w ap wè tout moun y ap bay love yo la. Nou pa bay moun love pou love. Nou ba w love paske ou travay pou sa, ou gen yon koneksyon ke w fè ak nou. Nou pa pale de bagay lajan. Lajan e mwen k genyen l e ou k genyen l, nou k travay pou n genyen l. Respè a pi enpòtan ke lajan. On moun ki anba live PMP an la, ou menm k ap bay enèji w la, PMP pa gen lajan pou l peye w. Kapasite w, konpetans ou. Se sa k fè ane a m pa pote slogan pou AJSL, yo pa valorize l. Dèfwa m rejwenn ou, ou konn di m sa k fè w pa pote slogan, se jan w ap gade stil Leyogàn nan. E m ba w rezon w, Leyogàn se kote gen plis ipokrit. M te fè yon videyo dènyèman, m poste l. M di, yow, e pa konnen yo pa konnen w la, yo pa poste w. Y ap tann lè w mouri pou yo poste w. Men, gen nèg k ap opine de mwen avè w. M se youn nan nèg ki kite lakay mwen, k al ka manman w, k al bwè ji, k al manje. M fè videyo, yo la. Nèg yo p ap konnen l. Men nèg yo ka vle mete nou de fas a fas. Kote ke yo pa gen popilarite, y ap chache yon popilarite de nou. Se menm jan laprèv an byen grann, lane dènyè ou te vini avèk afich ou ak ban nou. Ekip 3 vi a vini koulè frèch ou koulè ban nou. Yo pa valorize l. Men gon bagay pou fè tou fò w peye m. Pase ou konnen slogan an e nou k batize l. Koulè ou menm ou vin antre m bon m batize w aswè a. Koulè frèch ou, koulè ban nou. Bon bagay! Avèk ekip, aswè a se 4 out. Yo, Somè Bronze, ki premye enpresyon pou sware sa? Èske w kwè l 4 out toujou? Yo pral koupe sa wi. Yo pral koupe l wi. 5 out maten. Yo, m santi m kontan. M ap gade piblik Leyogàn nan, anndan. Moun yo abiye menn. Gade yon chemiz sou, gade yon chemiz sou mwen. N ap mouri. Nou pa pral yon dola.